a kòm yon ti mòso lò ki nan yon vitrin. Se anba tè m te. E lè m di m t anba tè a, m ap renouvle ankò pou tout moun k ap tande m. M te konn grangou kòm tout moun. M konn ap preche levanjil, m pase 3 jou m pa manje. Paske m pa gen 5 goud nan pòch mwen. Pandan ke m predikatè. M konn pase 3 jou literalman m pa manje. M konn fè yon ane avèk yon grenn soulye nan pye m. E pou soulye a pa t fini twò rapid, e fè m mete anba l. M sonje m te manm Pòs Machan dan lèzane 81, ap chemiz inifòm mwen m te konn al legliz. Inifòm lekòl mwen. M pa t gen moun sou wout mwen. Sèlman m te gen Bib. M pa yon pwofesyonèl. Lesenyè te di m lè m t ap pran wout pwofesyonèl, li te di m, preche levanjil pou mwen non, m ap pran swen w. M se kontab, li te di m, m gaspiye kòb mwen. Paske m pap ka fè anyen nan kontabilite a. M te renmen plizyè lòt bagay, li di m ap ba ou sou wout. E m gen ti frè m ki se Bob Lafleur. M gen ti frè m se pastè Pierrot Lafleur. Nou viv ansanm, nou pase mizè ansanm. M grandi, nou grandi. Gen pastè Maxo Lafleur, si l ap tande m la, ki o Kanada. E nou pase anpil mizè ansanm anndan levanjil. Byen antandi, e pa t kite m te kite non pou levanjil. Levanjil ranmase m, li pa t jwenn m an gran anyen. Lè levanjil te ranmase m, m pa t gen anyen. M anndan levanjil la, e mwen m prè, m tèlman santi m prè, m santi yo an reta. Pou moun ta di levanjil pa reyèl, koupe tèt mwen w fini. Pou moun ta di m pa pale de Jezi, koupe tèt mwen w fini. E pandan 42 zan konvèsyon m nan, m pa travay nan pyès leta, m pa travay nan pyès biwo prive, m pa prete kòb labank, m pa dwe labank. Lesenyè di m rete anndan l, l ap pran swen m. M pa gen moun m prete nan men m pa ka remèt. M konn prete ti kòb vre wi, sitou lè m ap fè kèk bagay pou Bondye. Men m pa gen dèt pou pèsòn pou ta blasfème levanjil mwen. Donk se anndan woche a m viv tout sa m ap viv. Ou wè m la, ou wè m gen machin, m gen kay. Lè m te kòmanse kay la, men enjenyè kay la. Lè m kòmanse bout pyès kay, ou wè m konstwi dèlma 75 an, men enjenyè a. Lè m kòmanse, m kòmanse l avèk 300 dola ayisyen pou m fè enplantasyon. M pa t gen kòb ni labank, ni okenn kote. Le Seigneur fè m konstwi yon pyès kay pou m abite avèk fanmi m. Lè m ap konstwi, lè n ap konstwi premye pyès, premye baz kay la, lè n ap koule beton an, m nan nechèl, m ap rale beton monte. Moun ap pase m nan betiz, m pa t gen kòb pou m pran kontraktè. Nou kòmanse beton a 8 è, se nou menm k ap koule li, l fini a minwi. Kounye a yon moun, ou gen dwa anndan kay sa, ou pa konn kisa w ap jwi. Men m nan echèl, m ap rale beton, monte kouwè tout moun, pou m pa nan vòlò, pou m pa nan movèz aksyon. Levanjil, lè mwen pale ap Seyè a, m plere anpil. M di l poukisa l kite m ap pase mizè konsa. Li di Amel, m kite w fè nan nivo sa pou de rezon. Premyèman, pou w pa janm konnen w gen enpòtans devan m ke sa. Li di dezyèmman, tout moun konnen w pa gen lajan. Si m pote yon lajan ba ou, ou pral wè w nan koken. Ou p ap gen temwanyaj. Donk, kounye a la, si yon moun wè m ap kouri nenpòt machin ou ta wè m ap kouri, li sòti anndan woche a. Ou ta wè m abite yon kay, li sòti anndan woche a. Ou ta wè moun apresye, l sòti anndan woche a. E figire w byen, tout Leta nan peyi a, tout fonksyonè Leta, ansyen kòm nouvo, nou pa fouti di nou jwenn dosye pastè Amel nan biwo piblik yo ap mache mande djòb, òganizasyon monte desann. M pa fè sa. M ret nan kwen mwen pou m preche levanjil mwen. Sa fè la, lè yon nonm vin anmède mwen, w ap jwenn a levanjil. M fè respè m. O non, si w fè respè w, woche a k ap sot avè w. Si w fè respè w, li ka sòti avè w. Li ka ba w tout sa w bezwen. Ke Seyè m nan beni w wi. Ke Seyè m nan beni w. Bay moun bò kote w la lanmen, di, ann fè respè nou anndan woche a non. Donk, m vle di tout moun k ap tande mwen, kèlkeswa nati, kèlkeswa pèsonalite moun k ap tande w la, m pa depann, m non nan yon kontèks, m se yon endividi anndan yon teritwa, mwen se Ayisyen, men avant tout je suis chrétien. M pa pastè, apot, etc. Avant tout je suis chrétien. M p ap negosye ak pèsonn pou afè nanm mwen, pou afè levanjil. Si w moun ou gen le kontrè, oubyen w panse ou ka vire tèt pastè Amel, li two ta. Lè m te nan pa bon, tèt mwen pa t vire. Ou wè 24 an, misye konnen mizè m. Premye ti machin pikòp, etsetera. Tout premye machin ou konnen. M pa yon moun, etsetera, ki loray kale nan kòb. Men Lesenyè fè jès avè m pou m fè levanjil. M jwenn tout negosyasyon ou wè pastè yo fè sou teren an, tout vin jwenn mwen deja. Menm avan yo. Lontan avèk yo, mwen di m p ap negosye. Negosyasyon ekimenik vin jwenn mwen. Negosyasyon Satan ledyab ap desann sou plizyè aspè vin jwenn mwen. M di w ap toujou preche levanjil, men ann fè negosyasyon sa a. M di l non, m p ap negosye. E pou n rive la a, e pa kounye a m rive nan dènyè minit pou m mouri, m al lakay mwen, epi pou m ta negosye avèk kikonk. E m ap di sa, tout pastè nan Dèlma, yo mete m de kote, eksepte sila ki de kote, eksepte sila ki eksepte a. Men, asosyasyon pastè nan peyi a, yo mete m de kote. Poutèt kisa? Paske liy mwen pran pa liy pa yo. Mande padon, m konfese. Menm la m pa konnen m konfese. Pou yo t on ti jan ka amelyore m, yo peze m pi rèd. Bon, finalman, sa m ap di, m ap di zafè m. Legliz la, ke Bondye beni nou. Donk, si nou vle, si nou vle, nou kapab pran m kòm yon modèl nan tan an. Si nou vle. Si w dakò pou fè levanjil. E mwen repete ankò, m ap di, nan vi pa m, mwen konnen, m konnen yon sèl fanm pandan plis de 30 an, 42 zan konvèsyon m nan, m konnen yon sèl fi nan vi m. Èske w tande byen la? Se e Jezi ki fè sa anndan woche a, wi. Anndan woche a pa gen vagabon. Pou m di nou ke sela, Lesenyè ede m, li ka ede nou tou. Amèn. E pwochènman, si Bondye ta ban m avan ane a pou m ta prezante nou fanmi mwen okonplè, tout nan disiplin levanjil. Ke Seyè m nan beni w.